Alaso tout moun, alaso tout moun, se Koze Vodou Ayisyen, zanmi w, pitit gason nou, kouzen, kouzin. Nou di alaso a tout moun, nou di savalouwe. Jodi a nou fè ti videyo sa pou nou pale w de enèji Zaka sou diferan fòm e sou diferan dimansyon. Enèji Zaka li pa mache avèk parese, li pa mache avèk moun ki neglijan. Pou sèvi Zaka fò se yon moun ki genyen andedan w sa yo rele anvi ak anbisyon pou vin gran. Pou sèvi Zaka fò se yon moun ki pa plèniche, k ap plenyen. Pou sèvi Zaka fò se yon moun ki genyen egzakteman sa yo rele yon kè ki kapab pran frap. Paske lè ke w sèvi Zaka, baby, e w ap travay, moun ap jwi de fwi travay ou, y ap gaspiye, y ap manje san bezwen. L ap fè w mal, men w ap toujou gen anvi pou travay pi di paske minis Zaka pa ka rete san l pa gen manje. Minis Zaka, nan dimansyon ekonomik, Zaka se yonn nan lwa ke nou ta sipoze adopte e kenbe. Nan dimansyon òganizasyon, Zaka se yon lwa nou ta sipoze mete nan lavi nou. Nan dimansyon responsablite, minis Zaka, li se yon bon pè de fanmi responsab. Mete Zaka nan lavi w e fè de enèji sa a chwa batay ou, cheval de Troie w, e w ap sezi wè kòman tout bagay pase byen. Salitasyon Zaka se alaso ou Savalou, paske se nèg Savalou, soti nan peyi Savalou, an Afrik lakay nou. Mete Zaka tou prè w e travay, travay jiskaske ou rive fè siksè. Zaka pa bezwen pafen, li pa bezwen bèl mont, li pa bezwen bèl bouk dòrèy, li bezwen sante pou l travay. Deja Koze Vodou di nou mèsi paske n ap konprann enèji Zaka e Vodou pa dyab, Vodou pa janm dyab. Alaso tout moun.